poko abone avèk chanèl la toujou, kisa w ap tann? Byenvini nan videyo n pote pou ou jodi a, 5 restoran ki pi dwòl nan mond lan, kote gen moun ki manje anba lanmè, gen moun ki manje tou nan restoran ki fèt tankou twalèt, avèk restoran ki fèt ak kapòt. Premye restoran n pote pou ou nan ti videyo sa, se yon restoran ki anpil moun renmen nan mond lan, ki anpil moun renmen al manje ladan l, ki rele Mesye Kondon oubyen Mesye Kapòt, jan n renmen di l an kreyòl la. Mesye Kondon se yon restoran ki te fòme an 1980 pa yon politisyen ki se Mechai Viravaidya. Enben Mechai te deside kreye restoran sa nan peyi Tayland an 1980, se paske nan moman sa peyi Tayland te gen anpil pwoblèm, anpil timoun t ap fè pitit e anpil moun t ap pran maladi. Enben yo te deside kreye restoran sa pou ankouraje moun yo mete kapòt pou pa pran maladi e pou kontwole timoun k ap fèt nan peyi a. Enben restoran sa vin popilè anpil nan mond lan se paske jan w ap gade l nan videyo a la, yo kreye yon ekip stati avèk kapòt e bagay y ap itilize pou yo ba w manje yo, se avèk pwodui ke yo fè kapòt la yo fè yo. E yon lòt bagay ki dwòl nan restoran sa, se ke yo fè w kado yon bwat kapòt lè w pral lakay ou. Dezyèm restoran n genyen pou w nan lis sa a se Modern Toilet ki sitiye l nan peyi Taiwan oubyen Restaurant de Toilette Moderne. Restoran Twalèt Modèn nan se yon restoran ki fòme nan ane 2004 pa Wang Ziwei. Restoran sa vin popilè anpil nan mond lan e popilè anpil an Azi, se paske tout bagay avèk tout dekorasyon ke yo itilize pou fè restoran sa, se bagay ki sòti nan twalèt. E jan w ap gade l nan videyo a la, kote yo ba w manje a, se swat li fèt menm jan avèk yon lavabo kote w konn lave men w nan twalèt la, oubyen tou yo mete l nan bouch twalèt la, se konsa yo bay manje nan restoran sa. E restoran sa gen de seri de ti gato o chokola ke yo pote ba ou, na eskize m, men wa ta di se lè w fin poupou. Enben jan m konnen nou menm ayisyen nou dwòl, na fè m konnen nan kòmantè yo, èske n t ap gen kè pou n al manje nan restoran sa? E pa bliye abone ak chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon yo, ann kontinye avèk videyo a. Twazyèm restoran ke n pote pou ou nan lis sa, se yon restoran ki sitiye l nan peyi Japon ke yo rele Taverne de Bakabukija. Restoran sa te vin popilè anpil nan mond lan enben se paske tout sèvè nan restoran sa se makak yo ye. Enben depi w rive nan restoran sa se makak yo k ap touche nan men w e se makak yo tou k ap pran kòmand sa w ap manje a e y ap pote l pou ou. Katriyèm restoran ke n pote pou ou nan lis sa se yon restoran ki sitiye l ann End ke yo rele Barracks. Enben restoran Barracks vin popilè anpil nan mond lan se paske lè w al nan restoran sa se nan prizon yo mete w. Depi w rive nan restoran sa premye bagay yo fè yo pran telefòn ki nan men w lan pou w pa ka rele onkenn moun e yo kadnase w anndan yon chanm avèk tout envite w yo. E malgre se yon bagay mwen menm ke m pa ka konprann, men anpil moun chak ane toujou al nan restoran sa pou y al manje. Senkyèm e dènye restoran ke n genyen sou lis sa se Idaa Restaurant. Idaa Restaurant se yon restoran ki fèt an 2005 nan peyi Maldiv. E restoran sa popilè anpil se paske se yon restoran ki sitiye l a anviwon 5 mèt anba dlo. E konsèp restoran sa se yon bagay ki bèl anpil. Men, se pa yon bagay tou ki fèt pou malere paske pou antre nan restoran sa, omwen fòk ou genyen 400 dola ameriken pou ta ale anba dlo pou al manje. E konsèp restoran sa tèlman bèl ke yon jounal tankou Daily News te ba li pi bèl restoran nan mond lan, donk nou ka wè se pa yon bagay piti. Si w te apresye videyo a, wa kite yon kòmantè pou nou, wa bay videyo yon like pou fè n konnen èske ou menm ou ta pral manje nan youn nan restoran sa yo. E pa bliye abone avèk chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon yo pou w pa janm pèdi youn nan videyo n ap lage yo.